Sòm 27, vèsè premye a 3, nou mèt ret chita. Sòm 27, vèsè premye a 3. Senyè a se limyè mwen, se li ki delivrans mwen. Ki moun ki ka fè m pè? Se Senyè a k ap tou pwoteje mwen. Ki moun ki ka fè m tranble? Lè mechan yo ap mache sou mwen, lè lènmi m yo ap chache touye m, se yo menm k ap bite, se yo menm k ap tonbe. Menm si tou yon lame ta sènen m toupatou, mwen p ap pè anyen. Menm si yo ta vle fè m lagè, m ap toujou gen konfyans nan Bondye. Pawòl di Senyè. N ap fè l yon ti jan diferan maten an. M vle pou w deplase pou w jwenn yon moun pou w di l m ap toujou fè Senyè a konfyans. Deplase, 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 deplase. Di, m ap toujou fè Senyè a konfyans. Yon fwa ankò, di, m ap toujou fè Senyè a konfyans. Deplase, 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 deplase. M ap toujou fè Senyè a konfyans. Amèn, amèn, amèn. Mèsi pou obeyisans nou. Se yon ane de konfyans li ye. Amèn, legliz. Se yon mwa de konfyans li ye. Amèn, legliz. Se yon ane de konfyans li ye. Amèn, legliz. Sijè mesaj nou maten an, fè Bondye konfyans. Kisa m di? Fè Bondye kon? Fè Bondye kon? Tout oditè k ap swiv nou nan YouTube maten an, de pati de Georgia, Orlando, Naples, Chicago, tout kote ou ye, ke Bondye beni ou maten an nan mesaj li. Si m ta mande nenpòt moun ki la maten an, m ta di ki moun ki ekri Sòm 23, m t ap di a evanjelis la, nou gentan konnen se David ki ekri Sòm 20, Sòm 27. Si m ta mande konbyen David menm ki ekri Sòm 27, n ap di o evanjelis, gen diferan David. Wi, gen diferan David. Nan Bib mwen an, nou jwenn twa diferan de David. Premyèman, nou jwenn David le bèje ki te konn gade mouton pou papa l. Dezyèmman, nou jwenn David le eran ki te konn rete nan raje a, ki te konn dòmi nan rak bwa. E twazyèmman, nou jwenn David le wa. Se David le wa ki ekri Sòm 27. David fè nou konprann nan nenpòt sikonstans w ap travèse, fè Bondye kon. Pwoblèm vin chak jou sou ou, fè Bondye kon. Bagay yo pa mache byen pou w, fè Bondye kon. David te konnen se Bondye sèlman ki te ka pwoteje l. Sa ènmi an pa t konnen, moun ki kache anba zèl Bondye pa janm pèdi batay. Amèn, legliz. Moun ki kanpe devan Bondye pa janm echwe. Amèn, legliz. Se sa k fè atis la ekri chan, li di, mwen kache anba san anyo a. Mwen jwenn pwoteksyon devan tout mechan yo. Konplo yo fè sou do m yo p ap reyisi. Y ap pale mal, yo p ap reyisi. Yo di m p ap anyen, yo p ap reyisi. Tout sa yo fè pou mwen, yo p ap reyisi. Paske m kache anba san anyo Bondye. Amèn, legliz. Di moun yo yo p ap reyisi. Di l ankò, di yo p ap reyisi. Di l ènmi yo p ap reyisi. Pèsekitè yo p ap reyisi. Ènmi m yo p ap reyisi. Ènmi atake w, fè Bondye konfyans, avè w m ap pale. Yo di w p ap anyen, fè Bondye konfyans, avè w m ap pale. Yo avili w, fè Bondye konfyans. Yo bay manti sou do w, fè Bondye konfyans. Ou pa wè anwo, ou pa wè anba, fè Bondye kon, fè Bondye kon. Aplodi Bondye pou pawòl mesaj li maten an. Kisa le mo kisa mo konfyans vle di? Mwen rechèch mo konfyans nan Webster diksyonè, mwen al nan encyclopedia, yon sèl mo mwen jwenn ki konekte avèk konfyans, se eksperyans. Se eksperyans mwen avè w ki fè w ka fè m konfyans. Amèn, legliz. Se eksperyans mwen a bishop la ki fè l fè m konfyans m ka preche la maten. Amèn, legliz. Se eksperyans bishop evanjelis Excellent ki fè Bondye ki fè l konfyans ke pastè ka preche maten legliz la. Bon, m ban nou yon imaj. Mwen menm ki yon kliyan 5 an, chak ane m ap fè biznis avè l. Li vin nan ofis mwen. M di, ane a, ba yo, krab la chèch ane a, wi. Se 100 dola sèlman sa ba w, wi, l ap di, kòm se ou k konnen, si w te ka ban m plis, ou ta ede m. Sa se yon moun ki fè eksperyans avè m, li gen konfyans nan mwen. Amen, legliz. Yon moun ki vin premye fwa nan ofis mwen, m di, w ap fè 100 dola. Li di, 100 dola, sa se, ban m papye m ale. Paske nou pa gen okenn relasyon, nou pa gen okenn eksperyans. David sitèlman te gen konfyans nan Bondye, David, Bondye di, j'ai trouvé David, fils d'Ésaïe, un homme selon mon cœur. David di nan Sòm 27, vèsè 2, David di, lè mechan yo ap mache sou mwen, lè lènmi m yo ap chèche touye m, se yo menm k ap bite, se yo menm k ap tonbe. David vle di, lè ou fè Bondye konfyans, gen twa gwoup moun ki gen pou pèsekite w. Premye gwoup moun nan se mechan. Depi ou fè Bondye konfyans, mechan ap tonbe devan w. Amèn, legliz. Depi ou fè Bondye konfyans, pèsekitè ap tonbe devan w. Depi ou fè Bondye konfyans, ènmi yo ap tonbe devan w. Lè nou di yon moun mechan, kisa nou vle di lè nou di yon moun mechan? Yon mechan, se yon moun ki abitye fè mal. Yon mechan, se yon moun ki renmen fè mal. Yon mechan, se yon moun ki pran plezi nan fè mal. Yon mechan, se yon moun, ou ka di se yon malveyan li ye. Yon mechan, se yon malfèktè. David di tout malfèktè sa yo, tout malveyan sa yo, depi yo kanpe devan m, y ap echwe. Amèn, legliz. Yon lòt tip de moun k ap kanpe devan David se pèsekitè. Moun k ap pèsekite w la, li pèsekite w jou e nwi, san relache. Yon lòt moun ankò k ap pèsekite w, se ènmi an. Ènmi an ki pa vle wè w. Tout sa w fè pa bon nan je yo. M ap di w byeneme, gen de tip de ènmi, wi. Gen ènmi piblik. Ènmi piblik la, lè l ap voye w anlè, l pa atrap ou, ou ka di moun sa se ènmi m li ye. Men gen yon ènmi prive, yo trèt anpil, wi. Ènmi prive yo, yo kòmsi jan m ta di, lè ou la w manje avèk yo, moun nan se ènmi l ye ou pa konnen. Sa se ènmi prive. L ap fè fellowship avè w, se lènmi l ye ou pa menm konnen. Bon, pa fè kè sote. Moun ki chita bò kote w la se yon lènmi w li ye, li pa konnen, paske se yon ènmi prive li ye. Amèn, legliz. Amèn, legliz. Ènmi prive a, w ap bwè nan menm gode avè l, se lènmi w ye ou pa konnen. Ènmi prive a, li nan machin ou chak jou, ou pa konn se ènmi w li ye. Ènmi sa yo, yo trèt anpil. Fò nou vijilan, amèn legliz. Nou chak la, nou dwe mande Bondye yon espri de disèneman pou nou ka idantifye ènmi prive yo. Amèn legliz. Amèn wi legliz. Nan vèsè 2 a, David di, menm si tout lame ta sène m toupatou, m ap toujou met konfyans mwen nan Bondye. Menm si pwoblèm yo ta sène m chak jou, m ap toujou met konfyans mwen nan Bondye. Menm si maladi yo ta sène m, m ap toujou met konfyans mwen nan Bondye. Menm si tout sa m fè pa mache pou mwen, m ap toujou met konfyans mwen nan Bondye. Amèn, legliz. Mwen nan moman difikilte, m ap mete konfyans mwen nan Bondye. Paske si Dieu est pour moi, qui sera contre moi? Kisa m di? Si Dieu est pour moi, qui sera contre? Depi se Bondye k ap fè wout avè l, swiv li pazapa. Ou pa bezwen lòt moun pou fè wout avè w. Piske se ou menm Bondye chwazi, Bondye chwazi David. Lè David te nan raje a, li pa t gen moun avè l. Lè David t ap chanje zannimo papa l yo, li pa t gen moun avè l. Anpil fwa, nou pèdi benediksyon nou, se paske n ap tann moun nan wout. Amèn, legliz. Anpil fwa, nou ta gentan rive deja, wi. O, m ap tann entèl, m ap tann entèl. No, se ou Bondye chwazi. Fè wout la pou mwen. Fè wout la pou mwen. Anpil fwa, lanwit pran nou nan wout. Se paske n ap tann. Anpil fwa nou pèdi anpil benediksyon, se paske n ap tann. Nan Pwovèb, nan Jenèz 12, Bondye di Abraram, kite fanmi w, pran tout sa w posede, pran wout la, m ap gide w. Abraram pran fanmi l, Abraram pran Lòt, neve li. Lè l te rive nan wout, Lòt wè Sodòm, Lòt di, wo, gad ki yon peyi vèt, wo, gad ki yon bon bagay, gad ki yon bèl vale. Lòt di, tonton, m sorry pou ou, se ou Bondye te rele, m just t ap pran yon woulib nan men w, ou mèt mete m chita la, amèn legliz, ou mete m chita la, gen anpil nan moun, gen anpil moun, se woulib y ap pran yo nan men w, lè yo rive kote pou yo rive, y ap mete w atè tou dousman, se ou pou mache, amèn legliz, amèn legliz. Nan Sòm 125, vèsè premye, li di, moun ki mete konfyans yo nan Senyè a, yo tankou mòn Siyon an, tankou yo p ap janm brennen, y ap la pou toutan. Sa vle fè m konprann, si w mete konfyans ou nan Senyè a, ou p ap janm brennen. Moun ki mete konfyans ou nan Senyè a, se yon moun espesyal ou ye. Moun ki mete konfyans ou nan Senyè a, delivrans ou asire. Se sa k fè yo te a chante chan, yo te a di, moun ki mete nan Jezi yon konfyans ki san mezi, san mezire, yo kapab pa janm tonbe jamè. Delivrans yo asire, delivrans mwen asire, delivrans bishop la asire, delivrans mwen pas asire, delivrans nou chak ki la asire. Apre sa, li di konsa, ak konfyans, nou va mache. Ak konfyans, n ap triyonfe. Ak konfyans, jiska lafen. Bondye va ouvè chemen. Gen anpil nan nou la, si se pa t Bondye ki te ouvè chemen an pou ou, dyab te manje w deja. Gen anpil nan nou la, si se pa t Bondye ki te ouvè chemen an pou ou, fanmi w te dejwe w deja. Gen anpil nan nou la, si se pa t Bondye ki te ouvè chemen an pou ou, tèt ou te pati deja. Amèn legliz. Amèn legliz. Di moun nan kote a, ouvè chemen, fè Bondye ouvè chemen an pou mwen. Di moun nan kote a, fè Bondye ouvè chemen an pou mwen. Di l pi fò, di fè Bondye ouvè chemen an pou mwen. Gen yon lòt otè ki di, konfye m nan Dye, nenpòt kote mwen ye, ni sou latè, ni sou lamè twoube, nan tout traka, nan lavi sa, Papa m nan syèl la, l ap veye sou mwen. Li pa di tonton m non, li di Papa m nan syèl la, l ap veye sou mwen. Li pa di matant non, li di Papa m nan syèl la, l ap veye sou mwen. Amèn legliz. Aplodi Bondye pou mesaj li. Mwen di konfyans baze sou eksperyans. Nou pral antre nan eksperyans bèje a. Pa gen moun ke Bondye gen yon plan pou lavi l, pou l pa fè yon eksperyans pèsonèl avè l. Kisa mwen di? Pa gen moun pou Bondye pa gen yon plan pou lavi l, pou l pa fè yon eksperyans pèsonèl avè l. Trè souvan, anpil fwa nou reflechi pou nou wè kote nou te soti Ayiti, moun nou te konn di, moun te konn fè m abi, fanmi m te konn imilye m, fanmi m te konn fè m pase mizè, yo te konn trete m tankou yon ti restavèk. Se poutan se nan eksperyans lan ou te ye. Amèn legliz. Se nan eksperyans lan ou te ye. Di yon moun se konsa Bondye vle l. Di yon moun se konsa Bondye vle l. Di l se konsa Bondye vle l. Di l se konsa Bondye vle l. Nan 1 Samyèl 16, Bondye di Samyèl, m pa chwazi w, m pa fè w chwazi wa Izrayèl la. Amèn legliz. Samyèl di oke. Bondye di m ap voye w lavil Bètleyèm. W ap jwenn yon mesye yo rele Ezayi. Lakay Ezayi, w ap jwenn wa a. Amèn legliz. Li di ale kay Ezayi. Samyèl di oke. Samyèl rive kay Ezayi. Mesye yo t ap chante. Mesye yo t ap fè fèt. Yo te byen abiye. Samyèl wè premye pitit Ezayi, li di, o, jan misye byen kanpe, se li k wa a. Non, Samyèl fè erè. Pa gade lòm sou aparans. Di pa gade m sou aparans. Di pa gade m sou aparans. Di pa gade m sou aparans. Nan 1 Samyèl 16, vèsè 7, Bondye di m pa gade moun sou laparans. Bondye pa gade moun sou laparans. Samyèl rive devan Izayi, li di Izayi, ban m wè premye pitit ou a. Samyèl di non, se pa li menm. Dezyèm pitit Ezayi a vini, Samyèl di non, se pa li menm. Twazyèm nan vini, Samyèl di, jan misye byen kanpe, sa k ap pase la? Bondye di non, se pa li menm. Katriyèm nan vini, li di non, se pa li menm. Senkyèm nan vini, li di non, se pa li menm. M ap di w yon kesyon maten an. Lè se jou pa w la, ou mèt pa la. Amèn legliz. Lè se jou pa w la, Bondye ap chwazi w kanmenm. Lè se jou pa w la, Bondye ap vin pran w kanmenm. Sizyèm gason vini, Bondye di non. Setyèm vini, Bondye di non. Samyèl di, kisa k ap pase la? Bondye, m nan manti. M jwenn sèt gwo gason, byen kanpe. Yo, nenpòt nan yo te ka wa. Sa k ap pase m la, m di w maten an, lè se plan Bondye, ou mèt pa la, pa enkyete w. Lè se plan Bondye, Bondye ap chwazi kanmenm. La menm, Samuel di, Ezayi, ou cho, pa gen ankò? Li di, non, m pa gen. Li di, panse, panse. Li di, oh! M te gen yon ti pa itil, se li menm. Li di, yeah. Sa fè m konnen, gen anpil nou, anpil nan nou, lè n te Ayiti, yo te di w pa itil. Lè w al kay matant lan, w ap travay, yo bliye w. Amèn, legliz. Lè ou mande pou kot Ti Jan, oh non, Ti Jan al sekle. Lè ou al kay tonton an, ou mande kot Ti Joslin, yo di Ti Joslin ap lave rad pitit mwen yo. Lè w al pi ba, ou di kot Ti Pyè, Ti Pyè al nan mache. Men volan an vire, amèn legliz. Volan an vire, amèn legliz. Bondye vire volan, amèn legliz. Kounye a Ti Jan dyaspora. Kounye a Ti Pyè citizen. Kounye a Ti Joslin se ti citizen li ye. Men sa pi rèd la, men tonton vin nan Amerika pou vin wè w. Premyèman, w al nan airport la, w al pick up li. Li wè machin ou, li di, kèt, gad yon bèl machin Ti Jan ap kondwi. Li bliye nan ki mizè ou te ye. Ke li bliye, li poko wè anyen non. L al lakay ou, ou mennen l lakay ou. W ap pull up nan driveway a, li wè kat machin, li di, wo, gade Ti Pyè, li bliye. M ap di w yon bagay, anpil fwa, se la pou yo la. Anpil fwa, se devan yo pou yo la. M vin di w maten an, si yo tande, yo p ap kwè. Si se di yo di, y ap di moun nan nan mansonj, di moun konsa, di se pull up m ap pull up. Di se pull up m ap pull up. Di se pull up m ap pull up. Evanjelis, pas, bishop la, lè katedral la plante andeyè, lè katedral la, ou gen pou pull up, tande. Moun te pa gen pou yo sezi. Men pas, ou pral pull up, tande. Ou menm ki la, tann green card la, ou pral pull up sou yo, amèn legliz. Ou menm ki la, ou bezwen marye, ou pral pull up sou yo. Ou gen 10 an a mesye a, l pa vle marye avè w, pa enkyete w. Ou gen pou pull up legliz la, amèn legliz. Ou menm ase, ou fè 5 an nan apatman an, yo fè bri nan tèt ou, ou pa ka dòmi. Chak swè, bri nan zòrèy ou. Pa enkyete w, ou pral pull up. Lè Bondye ba w kle a, ou pral pull up. Di se pull up m ap pull up. Di se pull up m ap pull up. Di se pull up m ap pull up. Di se pull up m pral pull up. Amèn legliz. M di w konsa, tout moun Bondye beni, yo fè yon eksperyans avè w. M pral di w eksperyans evanjelis la. An 1990, premye ane m moute Pòtoprens, m sonje adrès la jiska nos jours. Matisan 7, riyèl Vaval, enpas Vaval, nimewo 7, a letaj. Epòk Koup di mond lan, nan katye a, m di matant, sa moun sa yo ap fè la? Li di y ap gad televizyon. M di sa k televizyon? M di tivizyon. Li di non, se pa tivizyon, se televizyon. M di matant, m gen yon kesyon ankò. Apa yo pa jwe a bouzon isi? Si w sot lavil ou p ap konprann mwen. Men nèg andeyò m yo, ti bouzon ansi, nou te konn fè anpil gòl wi. Si w sot andeyò, ti bouzon ansi, nou te konn fè anpil gòl. Men kounye jodi a, m p ap fè lwanj, men m vin temwanye devan pèp la. M p ap fè lwanj, men gon koze, gon pawòl pou di, pou YouTube tande l. Paske gen yon moun, gen yon moun k ap tande mesaj ou, l ap wè li te nan sitiyasyon an, jounen jodi a, evanjelis ki pa konn menm sa televizyon ye, si w vin lakay mwen, televizyon anlè, televizyon anba, televizyon deyò, m p ap fè lwanj non, paske m pa gad televizyon. Tout sa, se gras Bondye. Tout sa, se gras Bondye. Tout sa, se gras Bondye. Imajine w, sèt frè David yo vin kanpe devan David. Ezayi, sèt frè, pwofèt Samyèl, men Sayil k ap pull up sou yo, alelouya. Men Sayil k ap pull up sou yo, tou santi zannimo, tou santi rak bwa. Paske si yo te di frè yo l t ap wa, yo pa t ap kwè l, amèn legliz. Si yo te di lòt moun yo l t ap wa, yo pa t ap kwè l. Se devan l pou yo wè l, amèn legliz. Se devan l pou yo wè l. Aplodi Bondye pou mesaj li. Toutan David t ap kache nan t ap chache mouton pou papa l, se nan eksperyans l te ye. Amèn, legliz. Bondye te vle pou David fè yon eksperyans pèsonèl avè l. Bondye te vle pou yo te bliye David, pou non l te ka manifeste. Amèn, legliz. Bondye te vle pou yo pa sonje David, pou non l te ka glorifye. Amèn, legliz. Tout sa se nan plan. Tout sa se nan plan. Yo mèt bliye w. Di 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 m nan plan an. Di m nan plan an. Di yo mèt bliye m. Men Bondye pa bliye m. Yo mèt bliye m. Bondye pa bliye m. Aplodi Bondye pou mesaj li maten an. Aplodi Bondye pou mesaj li maten an. Tout sa David t ap fè, se nan staj preparasyon an li te ye. Premye batay David fè, li goumen avèk yon lous. Batay avèk lous la, se preparasyon pou lyon an. Amèn, legliz. Dezyèm batay David fè, li goumen avèk lyon an. Goumen li te goumen a lyon an, se preparasyon pou Golyat. Amèn, legliz. So pa enkyete si w ap malere, si bagay yo pa bon pou ou, ou nan preparasyon. Pa okipe moun si yo loje dòt sou ou, ou nan preparasyon. Pa di gen moun yo di ou ret nan apatman, men ou pa nan lari, amèn legliz, ou nan preparasyon. Bondye gen pou l ba w kay la, Bondye gen pou l ba w kay la, amèn legliz. Tout sa w wè k ap pase w la, ou nan preparasyon. Aplodi Bondye pou mesaj li. Aplodi Bondye pou mesaj li. Gen yon kote Bondye vle rive avè w. Li p ap fasil. Li p ap fasil. Men, se nan stad preparasyon ou ye. Nan 2 Samyèl 17, papa Izayi voye David al bay lame yo manje. David rive, li wè Golyat ap ensilte lame Izrayèl yo. Sa yo pa t konnen, Bondye te gentan prepare David. Dosye David te gentan prepare. Sayil di David, se yon timoun ou ye. Sayil di David, ou pa ka goumen avèk Golyat. Ou konn sa David di l? Jan w wè m nan, se pa konsa m ye. Amèn. Di jan w wè m nan, se pa konsa m ye. David di Sayil, jan w wè m nan, se pa konsa m ye. Di yon moun, di yon moun, di yon moun pou mwen, di jan w wè m nan, se pa konsa m ye. Jan w wè m nan, se pa konsa m ye. Sa Sayil pa t konnen, nan etap preparasyon an, Sayil pa t la. Amèn, legliz. Sa Sayil pa t konnen, lè David t ap goumen a lous yo, Sayil pa t la. Amèn, legliz. Sa Sayil pa t konnen, lè David t ap goumen avèk lyon yo, Sayil pa t la. Sayil di, pa okipe w, jan w wè m nan, se pa konsa m ye. Pa okipe w, jan w wè m nan, se pa konsa m ye. David te gentan pase tès training nan, amèn legliz. David te gentan fè orientation, amèn legliz. Anpil nan nou la nou nan orientation, anpil nan nou la se nan training nou ye. Ou menm si w poko nan flow job la, ou pral rive kanmenm. Paske gen yon etap preparasyon anvan yo mete w nan job la, amèn legliz. Nan nenpòt job nan Amerika, yo pa voye w nan job la non. Yo prepare w anvan, amèn legliz. Yo train ou anvan. Yo prepare w anvan pou al nan flow a. David t ap prepare anvan pou l ta jwenn Golyat. David te nan training anvan pou l ta jwenn Golyat. Men jou David rive a, li te ready. Jou David t ap goumen an, li te prepare. Amèn, legliz. Eksperyans David, David di, Bondye se limyè m e delivrans mwen. Mwen pa pè pèsonn. David gen rezon di sa. Pou kote David wè l soti, mizè David wè l pran, David pa nenpòt moun. David se yon nonm espesyal li ye. Di moun bò kote w la, mwen se yon moun espesyal. Di se yon moun espesyal mwen ye. Di se mwen se yon moun espesyal. Lè ou fè Bondye konfyans, ou pa nenpòt moun. Konfyans fè w vin dous. Konfyans ba w lespri trankil. Lè ou gen konfyans nan Bondye, ou pa pale nenpòt nan lang ou. Lè ou gen konfyans nan Bondye, ou respekte moun. Jounen jodi a, moun pa respekte moun. Pitit pa respekte papa. M ap di w jodi a, mwen wè w kanpe la, depi nan vant m te mouri, depi nan vant m te mouri. Depi anvan m vini, y ap kriye pou mwen. Manman m fè 3 jou tèt mwen kole, m pa ka soti. 3 jou anba tranche. Sa, si m pa t mouri lè m pa t fèt, m p ap ka mouri ankò. Amèn, legliz. Si dyab pa t touye m, m sorry pou dyab la. Je ne mourrai pas, je vivrai et je raconterai les œuvres de l'Éternel. Bon, ban m nan kreyòl. Mwen p ap mouri. Fòk mwen viv pou m preche levanjil la. Mwen p ap mouri. Fòk mwen viv pou m ede bishop la nan ministè li. Mwen p ap mouri pou legliz la m ap preche. Amèn, legliz. Gen anpil nan nou la, si w pa t mouri depi nan vant, ou p ap mouri ankò. M di w, manman m fè 3 jou nan tranche. Gen anpil moun wè nan legliz, bishop, madanm pastè, si w pa respekte manman w, w ap pa pral nan syèl, amèn legliz. Si w pa respekte manman w, ou pa pral nan syèl. Sa w vle di moun nan ministè a, w ap preche chak jou, ou nan koral chak jou, ou a manman w dezando, epi w di m ou pral nan syèl, m di w manti. Si levanjil m ap preche a, si w a manman w dezado, ou pa nan syèl, kwè m nan erè. M vin di w kounye a, chak ane, ou nan lemonn, manman w menm kole yon sèl kote, li pa bon. Ou nan yon kay senk chanm, manman w ap dòmi kay moun, kote respè a? M vin di a maten an, nenpòt moun ou ye, depi ou pa respekte manman w, m pa gen okenn respè pou ou. Depi ou pa respekte manman w, devan Bondye se fatra ou ye. Di yon moun di respekte manman w. Di yon moun di respekte manman w. Di respekte manman w. Di respekte manman w. Ti nèg andeyò m ye. Mizè manman pase a pitit li a. M pa konnen pou ou si w sot lavil yo, men nou menm andeyò, oh, nou pa t gen tanpa jeneral non. Ou konn ki moun ki tanpa jeneral nou? Granmoun nan ki leve, ki fè tout timoun nan katye a. Si w wè m la jodi a, m pa mouri, se gras Bondye. Si w wè m la jodi a, m pa mouri. M vin di w konsa, dyab la ou pèdi chans lan, ou pa touye m nan vant, ou pèdi chans lan. Amèn legliz, di dyab la ou pèdi chans lan. Di dyab la ou pèdi chans lan. Di dyab la ou pèdi chans lan. M ap viv toujou pou m temwanye grandè Jezi. Aplodi Bondye pou mesaj li. Aplodi Bondye pou mesaj li. Men konfyans mwen gen nan Bondye a, m p ap ebranle. Rezon se paske mwen fè Bondye konfyans. Konfyans mwen toujou kalm. Atis la ekri chan li di, lè vag yo move, loraj gwonde, w ap monte anwo avè m, pa ban m nan kontwòl sou twonpèt yo, m ap ret trankil, li an chaj, m ap ret trankil, papa m an chaj. Menm si w wè m gen pwoblèm, m p ap bay tèt mwen pwoblèm, m ap ret trankil, papa m nan chaj. Ou mèt pèdi kontwòl, papa w nan chaj, pa enkyete w, rete silans, paske papa w nan chaj. Lè ou fè Bondye konfyans, ou pa pale anpil. Lè ou fè Bondye konfyans, ou pa rantre nan biznis moun. Lè ou fè Bondye konfyans, biznis pa w rete biznis pa w. Lè ou fè Bondye konfyans, ou pa avili frè parèy ou. Amèn legliz. Gen anpil moun nan legliz, djòb yo se pou yo avili frè parèy yo. Gen anpil moun nan legliz, djòb yo pou yo pale pastè mal. Gen anpil moun nan legliz, djòb yo pou yo lonje dwèt sou sè yo. Gen anpil moun nan legliz, djòb yo pou yo bay pwoblèm. M mande nou kot levanjil Kris la? Kot levanjil Kris la? Levanjil Kris la, youn renmen lòt, youn gen respè pou lòt. Amèn legliz. Amèn legliz. Pou yo ka fè konplo sou do. Gen anpil moun, se ènmi an k voye l vin pale avè w. Fè atansyon wi. Gen anpil moun k ap mande w kesyon, se ènmi an k voye l pou l ka pran enfòmasyon. Paske se li menm ki ka bay kontak zanmi an. Fè atansyon. Gen anpil moun k ap mande w kesyon. Pa di moun tout afè w. Al kot Bondye pito, amèn legliz. Al esplike Bondye pito, amèn legliz. Paske anpil fwa, djòb ènmi an, li wè kè w kontan, li, jan m wè fwaye Vòj m ap mennen an, fò m detwi fwaye l, anatèm ènmi. Gen moun yo di konsa, jan m wè pastè ap dirije pèp la, fò m vin la pou m gate pèp la. Non, anatèm, anatèm, paske pit Bondye pa konn echwe, amèn legliz. Pit Bondye pa janm echwe. Konfyans bay viktwa. Daprè Ansyen Testaman, yo di David batay de 8 a 9 gè. Li pa pèdi youn nan yo. Gen yon sikonstans ou twouve w, se pa ou menm ki sòti, men se konfyans ou gen nan Bondye a ki retire w. Amèn legliz. Gen yon pwoblèm k ap travèse w, ou wè w sot ladan l, se pa ou menm ki sòti, se konfyans ou gen nan Bondye a ki retire w. Amèn legliz. Paske si w tande sa y ap di, w ap pèdi ekilib ou. Pa kite, pa okipe moun, kite yo pale, di kite yo pale, di kite yo pale. Pa okipe moun, kite yo pale. Paske je w fikse sou lekwa, je w fikse sou lekwa. Nan 1 Samyèl 17, vèsè 45, vèsè 45, 1 Samyèl 17, 45, David di Filisten yo konsa, w ap mache sou mwen avèk epe, gwo fwam ak ti fwam, mwen menm, m ap mache sou ou avèk tout pouvwa Bondye. Alelouya. Yo menm, y ap mache sou David avèk epe. David menm, l ap mache sou yo avèk pouvwa Sentespri. Lè w gen pouvwa Sentespri, ou pa ka pèdi batay la. Lè pouvwa a konble w, ou pa ka pèdi batay la. Se viktwa after viktwa, viktwa sou viktwa. Se sa k fè otè a di konsa, si de la victoire, soldat du Seigneur, marchez, chantez, glorieux, tu seras vainqueur, le grand capitaine, ah, Senyè a se kapitèn mwen li ye, le grand capitaine, ah, lè kapitèn nan ap mennen w, kite l mennen w, se kapitèn nan li ye, le grand capitaine, que va devant toi, tu l'auras certain, combat avec moi. Lè ou fè Bondye konfyans, Ou kriye viktwa anvan menm w al nan batay. Amèn, legliz. Lè w fè Bondye konfyans, ou kriye viktwa anvan w al nan batay la. Lè w fè Bondye konfyans, ou gentan konnen ou pa ka pèdi. Amèn, legliz. Lè w fè Bondye konfyans, ou gentan konnen w ap genyen viktwa. Lè w fè Bondye konfyans, ou pa ka pèdi batay la. Lè w fè Bondye konfyans, viktwa a se sou ou l ap ye. Depi anvan w atake ènmi an, ènmi an gentan atè. Paske lafwa w gen nan Kris la, li ba w viktwa. Fèm asirans li ye. Amèn, legliz. Menm lè ou wè ènmi an kanpe devan w, menm anvan ou atake l, li gentan atè. Mwen pa konnen sitiyasyon ou maten an. Mwen pa konnen ki gwosè maladi w ap travèse maten an. Mwen pa konnen gwosè temwanyaj w ap travèse maten an. Mwen vin di w maten an, nan detrès ou ye a, mwen tann, fè Bondye konfyans. Paske depi ou fè Bondye konfyans, m garanti w, lavi w p ap fini mal. Depi ou fè Bondye konfyans, tout sa ou mande l, l ap pran tan wi, tout sa ou mande l, l ap vin jwenn ou paske ou fè Bondye konfyans. Se sa k fè Bondye di, nan tout zòm, nan tout òm Izrayèl, m pa wè yon nonm kon David, a, yon deklarasyon. Kilè Bondye ap di sa pou ou, legliz? Nan tout òm Izrayèl, pa gen yon moun kon David, o, alelouya. Nan tout òm Izrayèl, se David sèl mwen wè. Li di, j'ai trouvé David, fils d'Isaï, un homme selon ma cœur. M ap di w maten an, menm jan Bondye di pou David la, li ka di sa pou ou. Menm jan Bondye te delivre pèp Izrayèl la, li ka delivre pèp Izrayèl, li ka delivre sa pou ou tou. Izrayèl te fè 400 zan nan dezè a. Si se 1 an ou genyen, pran pasyans. Si se 2 zan ou genyen, pran pasyans. Paske jou delivrans ou gen pou l vini. Que Dieu vous bénisse.